kisa k ap pase nan peyi a. Vote radyo a ban mwen? Wi. Ok. Nou pral tande. Nou pral tande. Mizik biza. E mi gon mizik ki fèk soti, m pa konn ki mizik li ye. Ki afè mizik w ap pale la? Mwen ti radyo m pou m tande nouvèl mwen, pou m tande. Bèl radyo wi, ti wè. Hein, bèl radyo wi. Oh. Nou pral tande matimba nèt. Nou pral tande mizik. Bluetooth mode. Pwoblèm sa a. Mwen m pa t mande w radyo sa a non, ki radyo w pote ban mwen la? Radyo de dimanche. Men, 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 ey, m di w, men, ban m di w yon bagay. Ou wè radyo sa a, w ap remèt mwen kòb mwen. Paske mwen menm m pa t voye achte radyo sa a. M tande radyo Bluetooth mode. Kòman sa? Ki bagay afè limen sa? Mwen te voye w al achte yon radyo Zenith oubyen yon RCH ban mwen. Se sa m te di w mwen menm. Enben ki radyo sa ye? Li sa pa radyo RCH non, li pa radyo Zenith. Ki radyo w pote ban mwen la? Se ou te voye m achte? Wi, men sa e pa radyo Zenith, se pa radyo RCH li ye. Men m pa konprann anyen. Oh, Dicky, ban m di w yon bagay menn. Pawòl pa pou ou menn. Ou wè ti gason sa menn ki se Jimay, m ba l achte yon radyo pou mwen. Kounya la m di l si l pa jwenn RCH li ka pran Zenith. Men kounya, men ki radyo l pote ban mwen. Gade, ouvri l pou tande pou m ba l, pou tande yon bagay. Men, men, men. Konbyen ou di radyo a? Kounye a e pwogram a pwograme radyo a ou di? Ou pa tande Bluetooth mode. Kòman sa? Mwen menm pa nan afè Bluetooth la mwen. Ki bagay la radòt Bluetooth sa? Sa se pa, kisa? Yon bèl radyo nwa konsa. Mwen pa dakò ou di. Ou di radyo a nòmal. Kòman sa? Men m tande, m pa ka di, m pa ka voye l achte yon radyo Zenith oubyen yon RCH ban mwen. Kounya li pote yon radyo Bluetooth mode ban mwen. Sa plis ke Bluetooth mode. Sa se yon radyo vouzan li ye menn.